Hi guys, kijan nou ye? Se Mika. Jodi a m tounen ak yon diferan videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen pral montre nou kijan mwen fè yon diri avèk fèy. Ok guys, ann nou swiv ansanm avè m. Mwen gen fèy, mwen gen kawòt, mwen gen zonyon, mwen gen bè sa mwen sèvi avè l. Mwen pa sèvi avè l chak jou, mwen jis sèvi avè l lè m ap fè diri paske l bay diri a yon bèl koulè. Epi mwen gen lwil sa, mwen toujou sèvi avèk lwil sa. Epi, nou prale ansanm avè m pou n wè kòman diri a pral fèt. Mwen gen pwavron, tout bagay. Sa se chodyè mwen mete la. Mwen chodyè mwen ap cho pou l ka byen cho paske mwen pral fri lwil la avèk pwavron an avan. Kounye a mwen chodyè mwen byen cho, mwen pral vide lwil lan, jan mwen di nou an. Mwen ap vide lwil sa, se lwil oliv li ye, mwen vide li ladan. Mwen pa vide twòp. Mwen pa vide twòp lwil paske mwen pa renmen manje twò lwil. Premye sa mwen fè, mwen mete pwavron m nan fri nan lwil la, byen fri guys, byen fri. Epi mwen ap vide zonyon avèk kawòt la. Lè w fè diri a konsa, graten an sòti byen gou, byen sèk guys. Nou konnen se ayisyèn nou ye, nou renmen bon ti manje lè yo byen gou, lè graten an byen gou. Oh my gosh guys. Mwen ap mete, mwen poko ap mete piman, mwen ap retire piman paske pou l pa M ap retire piman pou l pa pike. Apre sa, mwen mete l. Apre sa, mwen pral mete fèy la anlè l, epi ou toufe l. Kounye a, mwen ap mete fèy la anlè l, jan mwen te di nou an, m ap mete fèy la anlè l. Se avèk men mwen kenbe kamera, se sa k fè se konsa ou wè m ap mete l avèk yon sèl men, ok? Men ou ka fè l avèk de men, ou ka fè l ak yon sèl men, si w santi w alèz. Epi w mete fèy la anlè l, epi w mete yon ti dlo pou zonyon an. Ou konnen jan zonyon fè manje gou, m pa konn si tout moun konn manje diri blan avèk zonyon sèlman konsa, mwen m konn manje diri blan avèk zonyon konsa, vrèman, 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 vrèman gou. Ok? Vrèman gou. Kounye la guys, nan nou ka wè a mwen te gentan mete dlo, mwen pa t montre nou tankou lè dlo, lè l te seche a, li pa t twò seche non. Kounye a mwen jis mete yon ti dlo epi mwen mete bè a ladan jan nou ka wè an, epi pou tout bagay ka bèl. Guys, mwen pa fè twòp diri, se mezi dlo sa mwen mete, se mezi dlo ou pral mete a ou menm, sa se mezi manje ou pral fè an. Sa se mwen t mete ase dlo sa paske se li m ap fè. Apre sa mwen pral kouvri li pou lè li bouyi pou mwen ka lave diri a mete. Wi, dlo a te bouyi guys, mwen mete diri a deja. Jan nou ka wè a, mwen mete diri a deja epi l ap bouyi pou l sèch pou manje aprè pou nou ka manje, ok. Diri a sèch guys. Oh my gosh, gade kòman diri a look konsa, gade kòman li ye. Gade kòman li ye bèl. Kounye a mwen kouvri l ankò pou l ka byen sèch. Ok, pou l ka byen sèch. Guys, diri a tèlman bèl. Oh my God. Diri a vrèman bèl. A few moments later. Yes guys, sa se plat mwen, mwen pral manje. Ok guys, se la mwen mete fen avèk videyo a. Mèsi paske te bay sa ki te pi enpòtan nan vi la ki se tan pou gade ti videyo sa. N ap wè nan yon lòt videyo. Ok, bye.